An Loutchina. Ak tout Woje kisa n ap fè anndan kay mwen an? Nou sanwont anpil. Nou tounen la ankò. M pa t konmen kay sa a se te kay pa w. Kisa w t ap fè pou gon bèl kay konsa? Salòp! Gade fanm sòt, konprann ou tande? Epi gade, apre jodi a, bliye kay, pa janm mete pye w la ankò, konnen kijan pou w pale ak Loutchina, tande, li paran w. Ou menm, dam sa a, p ap gen padon pou ou, paske ou mechan twòp. Ou kidnape pitit ou, ou mechan anpil. Se pa fòt mwen non. Se paske m pa vle Loutchina nan fanmi m. M ap moutre nou s kote li ye, pa bat mwen silvouplè polis yo. Cheri, dat n ap mache la, nou poko ka rive. Genlè kote sa lwen wi. Wi cheri, se pa dat non n ap mache la. Genlè m ap made tout moun mwen kwaze yon fason pou m konnen kisa pou m fè. Wi cheri, genlè se sa wi pou nou fè paske nou ka bouke mache. Menm wè yon mesye nwa ap vini, m ap mande l eksplikasyon sou Bito. Wi cheri, genlè se sa wi pou nou fè paske nou ka bouke mache. Bonjou frè m, sa k ap fèt? Fanmi mwen, gen lontan m ap mache la, silvouplè yon enfòmasyon m ap mande w. Wi, se kisa w t ap di m mesye? Si m ka ede w, m ap ede w. Finalman, Mesye Woje deside pou l al chèche Bito kote ke manman kriminèl la sere l la. Kote ke Sofoni deside pran pwòp pitit pa l pou l fè kidnape l, mete l yon kote paske pitit li fè yon chwa ke l pa asepte avèk chwa. Anpil moun ap poze kesyon, Èske an reyalite se pou Loutchina vrèman ki fè Sofoni deside poze yon aksyon konsa? Èske se pou Loutchina egzakteman Sofoni deside fè yo kidnape pwòp pitit ki soti anndan vant li? Paske yon manman pap janm asepte ni dakò pou pwòp pitit li ap viv nan sitiyasyon negatif. Nou kapab wè Sofoni demoutre klèman nan ki nivo kriminèl li an rive, li deside fè kidnape pwòp pitit li. Sa vin demoutre klèman fanatik yo pa gen anyen ke Sofoni pap fè lè l pran desizyon. Avan ke nou antre pwofon anndan videyo a, n ap di chak grenn fanatik fidèl nou yo mèsi. Mèsi pa sifi, men n ap di w mèsi kanmenm, paske se gras avèk ou, jounen jodi an, nou kapab atenn avèk objektif sa a ki se 100.000 abòne. Fanatik fidèl nou yo ki renmen feyton lanmou entèdi mèsi anpil paske se gras ak nou menm jounen jodi an ki kapab bay pwojè sa sipò poul rive kotel rive la. Se pou rezon sa nou pap janm sispann renmenw e nou pap janm kitew soufri de nos jours N ap kreye plis fasilite e plis posiblite pou nou kapab mete lajwa ak souri nan lèv ou. Paske de nos jours, nou kapab wè travay lan gen plis amelyorasyon e gen plis bèl travay k ap fèt e gen pi bèl leson k ap trete anndan pwojè a. Sa fè nou fyè e sa fè nou kontan paske nou wè akèy e apresyasyon ke fanatik yo bay si bèl pwojè sa ki se Lanmou Entèdi. Ann antre andedan analiz ke n pote ba ou a. Egzakteman, Mesye Roger detèmine kèlkeswa kote li konnen Sofoni mete Bito pou l pran l pou l retounen l lakay. Paske Loutchina santi li abandone. Paske moun ki kapab mete souri ak kontantman nan lèv li, moun sa pa bò kote l. Moun sa a distans de li. E nou kapab wè Bito santi l atriste. Li santi l domine, li santi l sèl, paske moun ki pi chè pou li a, moun sa pa bò kote l pou l fè l souri, pou mete kontantman lakay li. E nou kapab wè, mesye ki fè kidnapin yo, yo tèlman gen odas, avèk tout madam Sofoni, nou kapab wè Sofoni mande yo kòman ke yo trete Bito, ki fason yo itilize pou yo fè Bito viv. Misye pa t pran letan pou l eksplike Sofoni, pou l di Sofoni, Bito alèz, Bito trè byen kote l ye a. Nou kapab di misye ap bay manti. Non l pa bay manti. Sa l di an l gen rezon pou l di l. Paske Sofoni pa sansib pou Bito. Antanke pwòp pitit sann. Paske si l te sansib pou li, kwè m si nou vle, nan pozisyon ke l chwazi mete l la, se pa la l t ap ye. Nan sitiyasyon ke l fè l twouve l lan, se pa la l t ap ye. Li t ap nan meyè pozisyon an, kote ke mennen yon vi ak Loutchina. Paske m pa wè l posib pou chwazi kondane pwòp pitit ou pou yon chwa ke l fè w pa renmen. E chwa ke l fè a, se pa renmen ke w pa renmen l vre. Se paske ou renmen imilye. E sa vin yon egzanp pou kèlkeswa paran ki genyen pitit yo, ki konnen ke se yo menm ki pou fè chwa pou yo. Imajine w, Bito se yon jèn gason ak tout san nan kò l, byen anfòm, byen kanpe, epi pou nou wè kiyès moun ki pwal fè chwa pou li, se manman l. E tandiske Bito pa endikape. E tandiske Bito pa wè pyès lòt moun ki kapab devni madanm ni ke Loutchina, paske se nan Loutchina li gen espwa. E lè w pran yon fanm tankou Loutchina, fanm sa yo fasil pou fè bon fanm, ke lè w al pran yon fanm tou pare. Lè w al pran yon fanm tou pare, fanm sa w pa konn pase l, fanm sa p ap gen respè pou ou. Men lè w pran yon fanm tankou Loutchina, li fasil pou w wè fanm sa, li gen respè, li gen konpreyansyon avan l fè w yon seri de bagay ki pa bon. Ebyen se sa k fè Bito, antanke òm konsekan ki konprann egzakteman sa ki rele lanmou e ki konprann kijan ke pou l pran yon fi pou devni madanm pèsonèl ke l bezwen, ke l pwal viv nan kay lan, sa li konn sa trè byen. E se sa k fè l chwazi Loutchina kòm madanm ni, epi nou wè manman l vin prezante kòm yon baraj pou kraze relasyon an. Nou kapab wè manman l vin devni kòm yon barikad pou kanpe relasyon an. E malgre tout sakrifis, al kay ougan, al fè tout sa ki pa bon pou manman l jete relasyon an, manman l pa kapab. Ebyen kisa nou wè? Li oblije al fè yo kidnape ti gason an. Èske nou wè kijan yon madanm kriminèl? Èske nou wè kijan yon madanm asasen? E jounen jodi an, Mesye Roger reyaji, gen anpil moun ki di Mesye Roger pa t dwe mete l deyò. Nou pa ka di sa fanatik yo. Se pa sa sèlman. Sofoni merite. Sofoni merite plis pèn. Sofoni merite plis bagay. Paske Sofoni pa dwe al fè yon bagay konsa. Li te kapab toujou ap konbat Loutchina. Sofoni te kapab toujou ap fè tout sa li konnen ki posib dè Loutchina. Men pwòp pitit pa l li deside pou l poze yon aksyon konsa, moun konsa w pa kapab pran l pou bon moun. Moun konsa w pa kapab jije l tankou yon moun ou kapab di ki genyen vrè sa ki rele santiman. Sofoni pa bay karaktè moun. Sofoni pa bay yon vizaj kote ke n te kapab jije pou n te kapab di sa se yon vrè moun. Sofoni pa prezante dan de jan imaj sa yo. Sofoni moutre ke l se plis pase yon lisifè. Li demoutre ke l se yon kriminèl tout bon vre. Paske kòman yon moun fè gen kè pou deside kidnape pwòp pitit ou? E pitit sa, ou pa gen ni 2 ni 3. Se yon sèl pitit ke w genyen. E si moun ou bay fè aksyon an, yo deside fè pitit sa mal, kounye a w pral di w regrèt, ou pral di si w te konnen, men poutan, Si w te konnen toujou dèyè. Se sa w pa ou pa konnen an. Pafwa ki vin reyalite. Jounen jodi an sa son egzanp pou tout moun ki gen pitit yo. Paske ou pran yon desizyon li pa asepte ansanm ak ou. Epi pou rezon sa, pou w deside fè l mal. Pou rezon sa, ou deside mete lavi l an danje. Epi pou di pitit ou, ou renmen. Yon moun konsa pa gen kè moun. Yon moun konsa pa dwe reprezantab nan sosyete a si tout fwa ke n ap prezante moun. Paske Sofoni demoutre li s on manman kriminèl. Sofoni demoutre klèman ke li menm li genyen tout dwa pou l arive fè moun mal depi l deside. Sofoni demoutre egzatteman depi l vle fini ak lavi yon moun, li kapab. Depi l vle detwi yon moun, li kapab. Paske l gen kè pou sa. Men kounya, anpil kesyon ap poze. Lè Bito fin soti nan espas kote l ye a, e l vin aprann egzakteman moun ki te fè l twouve l nan espas sa a, èske li pwal asepte gade moun sa ak je? Èske l pwal asepte pou l ap gade manman l ki te mete lavi l an danje? Èske l pral gen sansiblite pou l pwal di moun sa se manman m? Malgre li te fè kidnape m, mwen p ap fè l anyen ki pa bon. Èske Bito pral rantre nan konsyans pou manman l? Paske lè w ap analize manman Bito se pa moun pou yon moun te di l ap gen sansiblite pou li. Paske manman Bito demoutre li se yon kriminèl e l se yon mechan tout bon vre. Paske tout fason nou kapab wè manman Bito pa dwe gen padonab. Sofoni pa dwe gen moun ki pou pran sansiblite pou li. Paske jan l prezante a, se konsa yo sipoze resevwa l. Paske nan tout sans, nou kapab konprann reyalite a. Paske nan tout sans, nou kapab wè ke jan y ap fè a, se fason Sofoni itilize pou l detwi Bito pou Loutchina. Paske li wè tout sa l fè l pa kapab detwi Loutchina. Ebyen l al kreye estrateji pwofesyonèl e ki vin fè ke Sofoni pa gen chans pou l gen padonab. Paske jan bagay lan ye la, se bon pye ak Bondye ki pou sove Bito kote l twouve l lan ak mesye Jakòb ki kapab fè yon bagay pou li. Si se pa sa, Mesye Roger ap vrèman santi sa se twòp. Si tout fwa ke l pa kreye posiblite ak pwosesis ke l kòmanse a pou l mete deyò Bito. Paske l renmen Bito anpil. Se pa paske Bito ak renmen ak pitit li. Li renmen Bito de nati. Li renmen Bito paske l santi ke Bito genyen sa ki rele respè lakay li pou moun. Paske l santi Bito renmen moun. Paske l santi Bito si tout fwa ta renmen ak pitit li ap gen yon bon vi. Paske lè l vire Bito l tounen Bito, li pa santi se moun ki pwal gache avni pitit li a. Li pa wè se moun ki pwal pran pitit li a, ki pwal detwi lavi l. Enben se pou rezon sa, li oblije egzakteman onore Bito paske li wè Bito genyen karaktè. Paske li wè Bito son gason ki genyen anpil konprann. Se trè enpòtan. Fanatik yo. Se trè enpòtan pou nou konprann reyalite a. Se trè enpòtan. Pou nou wè sa ki vle poze a. Paske mesye Roger vrèman renmen Bito. E se sa k fè l prè pou l sakrifye vi l pou l libere Bito kote l ye a. Se sa k fè li prè pou l bay tout enèji l ak sa l posede pou l libere Bito kote Bito ye a, paske Bito pa dwe nan espas kote l ye a. Ebyen fanatik yo, nou ka konprann e nou ka wè egzakteman p ap gen wout pa bwa, Bito ap delivre e Sofoni genyen mizè l pwal pase. Sofoni gen pwoblèm ak difikilte l pral. Sa w fè se li menm w ap peye. Enben sa Sofoni fè yo, li pwal peye yo trè fò. Sa Sofoni t ap fè Loutchina pase yo, li pwal peye yo paske la Sofoni fè twòp ase. Li fè twòp bagay pa dwe gen sitirans pou li. E mesye Roger gentan fè yon bèl swivi kote ke l mete manzè deyò. Li mete l deyò paske li wè yon moun konsa pa dwe rete devan zye moun e pa dwe ap vide richès li. Li twouve sa se ta derespektan, li fè Sofoni kite kay la. Malgre gen anpil fanatik ki di yo te dwe kite Jakòb rete nan kay lan, men Jakòb p ap ka rete paske se madan marye l, si tout fwa l on kote, Sofoni ap la tou, Enben, mesye Jakòb vin oblije p ap ka ret nan kay lan. Mesye Woje oblije mete toulède deyò. Sa se vrèman tris. Se vrèman imilye pou Jakòb. Men Woje oblije paske pa gen lechwa. Se madanm ni ki koz sa vin prezante la. Ebyen sa vin yon egzanp pou Jakòb. Paske si l te pran wòl gason l, madanm ni te tande l, li pa t ap twouve l nan sa ke l twouve l jounen jodi an. Ebyen sa se yon leson pou tout gason ki dwe pran responsablite yo pou yo konnen lè yo se gason, lè yo pran desizyon pou desizyon respekte, pou se pa fanm ki pou ap pran desizyon pou yo. Ebyen fanmi m yo, zanmi m yo, nou konnen se toujou yon imans plezi pou nou fè ti pale sa ansanm avè w sou epizòd lan. Pa bliye, twazyèm sezon an pral kòmanse. Rete fèm, rete pasyante. N ap vini ak pwojè yo san kanpe. Paske nou renmen w anpil plis ke ou renmen nou. Kontinye rete fèm. Kontinye rete dyanm paske n ap travay pou ou. E kontinye pataje pwojè a pou ka gen plis moun kapab tande e koute. Se trè enpòtan. E si tout fwa ou poko like, ou poko kòmante, nou swete ke ou fè sa. Like, kòmante, abòne ak chanèl la. E peze ti klòch notifikasyon pa w la. Mete l sou tout pou pa rate pyès videyo n ap gen aksè pou n poste sou platfòm sa. Babay tout moun, a la pwochèn.